te planifye yon joune touristik Pikolin. So, mwen panse ke jodi a nou reyini la pou nou ka final. Ou gen mennaj oubyen w ansent? Pale m non. Non manmi, se pa sa manmi. Sonje nou pa gen papa, se mwen k papa, mwen k manman mwen tout. Non, se pa sa manmi. Kite m di w sa m ap di w la manmi. Pale m ap tande. Lekòl la k ap fè yon jounen, l ap mennen nou nan yon lye istorik manmi. Mwen m anvi konnen, paske m pa ka tande bagay la nan istwa sèlman, epi m pa konnen. M pa konnen kenn kote manmi. Silvouplè manmi, kite nou ale non. Enhen! Kilè jounen sa? Pikole n a prale manmi. Kilè? Nan semèn nan. Nan semèn nan epi jodi a w vin di m sa? Men tati yo potko di nou sa non. La vi ta pase fasil papa. Manmi, mwen m opoze. Ou konn ki rezon k fè mwen menm m opoze? Yon jounen Pak k ap fèt nan semèn nan, timoun yo alète sa jodi a. Premyèman,